Tout 12 milyon ayisyen an gen prèv nan men yo ke Leta gen mwayen pou l detwi Viv Ansanm. Si Leta pa t gen mwayen pou l detwi Viv Ansanm, sa m pral di a la m pa t ap di l. E se pa peche n ap fè sou Leta, se pa difamasyon, se pa envante n ap envante sa nou pral di la. Se 100% verite. Ki sa k 100% verite a? Leta gen mwayen pou l detwi Viv Ansanm. Tout peyi a nèt dwe kanpe, li bay Leta yon iltimatòm. 22 jou pou l detwi Viv Ansanm. Leta gen 22 jou pou l tèmine, ekstèmine tou le 24 jeneral nan Viv Ansanm yo. Si 22 jou a pase Leta pa elimine Viv Ansanm, pèp la pral konpoze a Viv Ansanm pou elimine Leta. Rezon an senp li klè, nou pa ka gen toulede alafwa. Se swa nou gen Viv Ansanm oubyen nou gen Leta. Nou pa ka kontinye avèk jwèt sa. Leta ap maltrete nou nan bò pa l, Viv Ansanm ap maltrete nou nan bò pa l. Nou pa ka gen toulede menn. Ki valè tan nou bay Leta pou l detwi Viv Ansanm? Li gen mwayen l pa vle fè l? Leta gen 1 an pou l detwi Viv Ansanm, 2 zan, 3 zan pase l pa janm detwi Viv Ansanm. Nou dwe konpoze nou kounye a Viv Ansanm nou detwi Leta sa monchè. N ap kontinye a toulede? Nou ka kontinye a toulede? Nou gen espas pou toulede? Hein? Nou pa gen espas pou toulede. Nou pa gen, nou pa gen, nou pa ka sipòte toulede. Se swa nou gen Viv Ansanm oubyen nou gen Leta. Si Leta pap detwi Viv Ansanm, ke nou konpoze nou a Viv Ansanm, nou detwi Leta. Nou fè vi nou, nou konpoze a Leta pou Leta detwi Viv Ansanm. Se Leta k dwe pran devan, nou menm nou dèyè l. Leta pa janm aji. Menm yon esèy yo pa janm fè. Ou janm wè Leta pou pi piti li eseye detwi Viv Ansanm? Nan esèy sa ou t ap tande yon jeneral nan Viv Ansanm pran bal oubyen gen youn ki lopital oubyen gen youn yo arete. Si Leta te fè yon esèy, ou t ap tande gen yon jeneral nan Viv Ansanm ki lopital, li pran bal oubyen arete youn. Yo pa janm fè esèy la. Kounye a pèp la dwe konpoze a Viv Ansanm pou l elimine Leta sa.